Adresse à la nation, nouvèl desizyon gouvènman ameriken, prezidan Donald Trump pran pou anpeche kowonaviris antre lakay li. Nou salye tout konpatriyòt nou yo ki toupatou nan mond lan. Aswè a nou pran yon gwo desizyon pou nou pote repons paske Òganizasyon Mondyal de la Sante deklare kowonaviris la son pwoblèm mondyal ki afekte tout mond lan. Donk, nouvèl desizyon sa yo nou pral pran la a pou nou anpeche epidemi kowonaviris antre lakay nou. Nan 30 pwochen jou ki pral vini yo, n ap sispann tout vòl k ap soti nan peyi Lewòp pou antre lakay nou. 30 pwochen jou yo. E desizyon sa la pran efè vandredi a minwi. A minwi. N ap anpeche tout moun ki gen kowonaviris, e restriksyon sa la fèt, e l ap eksepte sèlman Ameriken ki nan peyi Ewòp yo pou yo kapab gentan vini antre lakay yo, men y ap soumi, n ap fè yo pase dè egzamen pou nou si ke yo pa gen kowonaviris la. Nou gen nasyon ki pi byen prepare pou fè fas a sitiyasyon sa a, nou gen meyè ekonomi, meyè sistèm de sante, e nou gen lè medsen, lè chèchè, lè syantifik ki pi talantye nan mond lan. Nou tout peyi nan mond lan, nou nan sitiyasyon sa ansanm. Nou dwe met sitiyasyon diferan politik nou yo de kote e ini nou an yon sèl fami, an yon sèl nasyon pou n konbat sitiyasyon sa ke nou tout ap viv ladann nan. Si w t apresye videyo sa, apresye chanèl la, abone w a chanèl la pou resevwa plis videyo sou pwochen deklarasyon ke Prezidan Donald Trump ap fè sou kesyon kowonaviris la. A la pwochèn.